N ap di nou byenvini sou chanèl Polonik lan ki koni sou non TPL Production. Se yon jèn chanèl ki la, k ap pote enfòmasyon pou nou, k ap ba nou plezi, k ap fè kè nou kontan. Jodi a, nou pral pale nou de Kadilak Mesaje a. N ap di nou ke Kadilak se yon jèn atis ayisyen, se yon atis ki pa t leve tou byen, men se yon atis ki vann reyalite tèt li. Se yon atis tou ki tèlman fè valwa, ki tèlman konn, ki tèlman renmen moun, kèlkeswa kote atis la pase, tout moun santi yo fyè, tout moun santi yo ta ba atis la akolad, tout moun yo santi yo dan lajwa. Kadilak Mesaje a se yon atis ki pa konplekse, se yon atis ki byen avèk tout moun, se yon atis ki ba tout moun respè, se yon atis ki alèz nan kèlkeswa milye kote l pase an. N ap di nou Kadilak ki koni sou non Mesaje a, se yon atis ki fè non l nan Etchenmay lan, e si n byen konte, mizik ke tout moun kapab plis atire leson de li ki se Pa Gad Ale m. Pa Gad Ale m nan, w ap wè Kadilak byen montre w ke pa gen so metye nan vi an, ou ka fè nenpòt metye, ou kapab rive ladan l. Jounen jodi a ou menm ou se yon jèn, ou gen dwa nan kèlkeswa peyi nan mond lan. Pa gen okenn peyi sou latè beni ki osi fasil ke jan moun te kapab panse l lan. Men sa ki enpòtan, se ke ou rete pozitif, ou ba tèt ou yon oryantasyon, epi etap pa etap w ap rive. Jounen jodi an, pa rapò a kote Kadilak sòti avèk jodi an, se de bagay diferan. Lè w pran avan, Kadilak t ap chante nan lari, nenpòt kote. Ebyen, jounen jodi an, kèlkeswa kote atis la pase, tout moun se fè foto, fè videyo avèk atis lan. Jounen jodi a, Kadilak vin devni yon moun oubyen yon atis ki plis popilè nan Etchenmay la, nan mizik konpa. Kadilak se yon atis ki trè poze l, se yon atis ki renmen moun, e se pa yon atis tou ki kwè nan chire pit, se pa yon atis ki kwè nan divizyon. Lè w pran deklarasyon Kadilak aprè Vag Lavi te fin pale, ou wè jan atis lan monte, monchè, wè sa se yon bagay tèt chaje. Se yon atis ki la ki pou preche linyon. Lè w wè jan atis lan te parèt nan prestasyon nan vann kas Roody Roodboy lan, ou atis lan pale avèk fyète, wè tout moun yo santi ke yo dan le byen paske Kadilak pa yon atis ki nan chire pit, li pa yon atis ki la nan mete divizyon. Kadilak se yon jèn atis ke nou renmen anpil, jan nou toujou di l lan. Kadilak rete konsa, pa chanje, se sans ou k ap toujou fè diferans de ou menm. N ap di nou ke Kadilak se yon atis ayisyen, se yon atis nan moman la k ap fè pale de li, se yon atis ki toujou rete menm moun li a. Se pa yon atis ki janm diferan, li rete avèk stil li trè senp. Ou menm ki jèn gason, ou menm ki jèn fi, tout fwa ke ou te kapab gen yon stil senp lakay ou, li pi bon pou ou. Nou konnen byen atravè lemond gen diferan tip de moun. Nou konnen byen atravè lemond, chak moun gen stil pèsonèl yo, men n ap di nou ke tout fwa ke ou gen yon stil inivèsèl, ou gen yon stil ki senp, w ap rive pi lwen e tout kote ou pase y ap ba w respè. N ap di nou ke pa gen anyen ki fasil sou latè. Tout sa w ap fè, li toujou parèt difisil e biza, men la choz la pli enpòtant se ke si ou ba tèt ou oryantasyon w ap rive kanmenm. Tout moun k ap kòmanse nan vi an, yo kòmanse a 0, 1. Ebyen, ou menm si ke ou pa chwazi kòmanse paske ou wè se nan nivo 0, se nan nivo 1 w ap kòmanse, ebyen se ou menm ki p ap reyisi. N ap di nou ke nou renmen nou anpil, toujou rete branche sou chanèl Polonic lan ki se TPL Production, avèk sa n ap jwenn anpil, anpil, anpil enfòmasyon sou atis yo. N ap di nou ret branche, trè byento n ap gen pou n vini avèk enfòmasyon pou nou sou sa ki gen rapò avèk lòt atis k ap mennen nan Etchenmay lan. Nou renmen nou anpil, big up pou nou tout, Polonic ansanm avèk nou, tchaw!